Kounye a, y ap tann pou abit la souple viktwa Brezil. Lè Ajantin pran premye gòl la, e vant bèf m ap ba w la, ou pa wè tout plim bèf yo, tout raje zèb bèf la nan ponyèt mwen. Lè match la ap fèt, Jojo ap gade match, nèg yo ap gade match tou. Epi nèg yo gen kontwòl ka Jojo a. E bagay terib wi. Kot minis enteryè a? Kot minis enteryè? Ou wè minis enteryè sa a? Sa m te di pou premye minis lan yè a, se pa kenbe m maten an m ba l kalifikatif sa a tou non li menm. Ou mèt tou pran l. Ou tou sonje sa m te di a. M pa bezwen repete l. Se yon bon sa misye ye wi minis enteryè a. Pou yon minis enteryè nan yon peyi mesye. Pou nèg al lwe kay nan anviwònman yon prezidan, e sa fè m di w fò nou panse yon rezidans prezidansyèl ann Ayiti. Pou yon nèg al lwe kay nan zòn ka prezidan an, nèg yo fè prè de 6 mwa ap kontwole prezidan an anndan lakay li a, avèk aparèy yo gen nan kay pa yo a. Prezidan an dòmi, nèg yo konnen. Prezidan an leve, nèg yo konnen. Prezidan ap pran kafe, nèg yo konnen. Titin ap rale bab prezidan. Non, li pa gen bab. Misye pa gen bab. Donk, yo konnen. Nèg yo konnen. Alò, gon minis enteryè, mesye, nan peyi, pou l pa ankete de anviwònman prezidan an mèt la. On bagay terib. Donk, kounye a, pandan nèg yo ap gade match la, lè premye Yo di match la e 10 jiyè. Kilè match la te jwe? Ah, ou pale, ou konnen m konn pale bagay m pa bezwen. Hein, se 7, 6, 7? Mèt la, ou p ap janm pale bagay li pa. Ou panse on bagay m ap envante m ap di w la? Pandan nan otèl la, nèg yo prepare yo epi, biw! Brezil pran premye gòl nan kò sa ye li. Yo di sa pa anyen, donk Brezil e konsa l ye, kote w wè l fin pran premye gòl la, li devantre, li pral devantre Ajantin. Epi, premye gòl la tou ret nan kò sa ye Brezil. Sa vle di ke. Oh, menm yon de moun di m sa wi zanmi. Patizan yo, yo te panse ke, ah, moun ki di w sa, moun ki. Li di se pa t Brezil, se Ajantin, Kolonbi ki t ap jwe. Se sa yo di m wi. Moun ki bwè k ap pale bagay yo pa bezwen. Ou pa twò fò nan foutbòl zanmi. Ou pa t ap gade, nou pa t ap gade match la mezanmi. Nou pa t ap gade final la, e pa t final Brezil. Sa vle di, bon, prezidan an t ap gade match la. Prezidan an t ap gade match la. Wi, m jwenn plizyè moun la ki di m se Kolonbi, Ajantin pito. Ajantin, Kolonbi. Ajantin, e an ti final lan. De ti final lan. Donk, yo te fè plan tou, yo te panse ke Brezil ta pral genyen Koup di mond lan. E pandan Brezil ki genyen an, fanatik Brezil yo, ou Copa America, fanatik Brezil yo pi emosyonèl ke fanatik Ajantin yo. Moun pral nan lari, e se efori, se kontantman, epi nèg ap tou regle sa yo gen pou yo regle a. Sa vle di ke depi nan refleksyon sa yo, kou an t ap prepare. Kou a t ap prepare. Men donk, prezidan Jovenel te santi lanmò a. Sa fòk nou di sa. Donk, se madanm li k ava konnen lè y a kesyone li pou ta di kisa prezidan te devlope nan de semèn avan lanmò prezidan, li te paranoyak. Li paranoyak, li pa fè ankenn moun konfyans. Li pa ka fè okenn moun konfyans, yo genlè te rele l tou. Men se pou m prezidan pou malandren rele m pou l vekse m nan telefòn devan madanm mwen. Jou malandren an rele prezidan an, l vekse misye byen vekse. Prezidan lage telefòn nan. E gwo bagay m ap di w la a wi. Prezidan lage telefòn nan atè. Pa konn si e parenn li bagay, bon, parenn ou ka di w yon bagay, kòm e parenn ou, donk timoun ou pa vle gen madichon, ou konprann sa m di w la, mwen m wè parenn mwen, pou jis kounye a l ka kale m. Pou jis kounye a. Li ka kale m. Bon lè papa m lakay mwen ap fè 2 jou, m pa janm pase bò wout madanm nan non. Paske konsyam, lakay mwen li vin fè 2 jou wi. Men e papa m li ye. M pa ka nan ap degle tankou bouk kabrit pandan papa m menm nan kay la. Li pa posib. Donk mwen menm, m tann l ale. M tann l ale mèt la. Ou ke tann l ale. Sa vle di, mwen menm, parenn mwen, parenn mwen Anbwaz. Nenpòt kote li wè m la, l ka kale m wi. Paske papa m te ba l dwa sou mwen. Sa vle di, parenn ou gen bagay li gen dwa fè w, ou konprann sa m di w la, e parenn ou deja, ou konprann sa m di w la, ou gen respè pou parenn ou, pa vle gen madichon. Donk, vekse misye byen vekse kòm prezidan de la repiblik mèt la. Misye kriye. Dènyè veksasyon sa a misye kriye. Madanm nan gen pou l ta di bagay sa yo. Misye gen 2 semèn, li pa janm met tèt palè nasyonal. Pandan l mouri la, l gen 2 ou 3, 4 semèn, li pa janm vin Channmas la non. Li pa janm vin Channmas la non. Aprè parenn nan fin joure l la, li pa janm vin Channmas la, m pa konn si sa parenn nan te di l an pwofondè. Donk telefòn li ka esplike sa. Byen ke gen enfòmasyon ki fè kwè se paske te gen kowona, te gen moun nan pwòch nèg yo pran ekip li ki gen kowona. Non, sa yo e palab, e palab, istwa. Se charabya. Ba mwen m di w, m di w sa e charabya. Donk, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè nan palè a, lontan l konn fè yon jès, li konn pran 2 kiyè nan manje a, manje a byen gou, ou konn ap pase devan, ou pran sant li. E de kote depi w pase, ou pa ka pa manje. Ou poko janm al nan rezidans premye minis la? Alè a? Oh! Moun yo konn fè manje. Sa m pa t ba w manti, mèt la. Sa m pa nan ba w manti. Ou konn mwen konsa m ye, m pa nan sere kras. M t al wè Seyan. M al wè Seyan. Mwen nèg yo toujou zanmi m yo ye. Yo toujou zanmi m. Seyan e bon zanmi m. Se boul vant mwen. M pa moun lè moun nan nan difikilte k ap lage l di l pa t konnen l. M pa konsa, m pa sot nan ras moun sa yo. Donk, Seyan e bon patnè mwen. Al wè Seyan la, n chita, n ap bwè yon gwòg ansanm, epi moun yo se, tu veux, tu veux, tu veux. Moun y ap sèvi m yon jan mèt la. Ou konprann? Ou pa konn sa pou w pran. Bon, m rive yon moman, lè m prale, bagay yo tèlman santi bon, Jeff. M di moun yo fè de twa pla met nan dèyè machin, mete sou kousen an mwen. Pa yo bon, m mete yo nan frijidè mwen. M te fè 3 jou ap manje manje Primati, ap detanzantan m repase l nan maykwowev. Tèlman bagay yo bon. Donk, Primati fè bon manje, Palè fè bon bagay tou. Yo pa pran nenpòt moun pou Palè. Depi kèk jou prezidan an, depi moun pot bay li, li voye l jete, li pa bezwen. Li pa bezwen. M di w, avan lanmò a, wi. Donk tout sa yo fò yo esplika, fò yo esplike. Fò yo esplike a nasyon an. Kisa k te fè l te gen tanperaman sa a? Poukisa l te paranoyak konsa? Kisa yo te di l? Kisa k fè l pè konsa? Kisa l pa fè? Poukisa l pa fè moun bò kote l yo konfyans nan dènye jou a konsa? Misye te pran sant lanmò a? Ann vanse non mèt la. Wi, komisè bò kote tribinal premyè enstans Pòtoprens lan ki mete manda rale mennen vini dèyè 5 lòt pèsonalite pami yo Liné Balthazar. Manda sa yo ki al jwenn sèten dirijan pati politik ak 2 pastè legliz pou enplikasyon prezime yo nan asasina Jovenel Moïse. E nan lis sa a, nou ka site Liné Balthazar, chèf pati politik PHTK, Paul Denis, ansyen minis jistis ak sekirite piblik sòti 2009 pou rive 2011 sou prezidans René Préval. Aprè jij Wendelle Coq, pakè Pòtoprens voye 5 lòt manda bay se 2 dirijan legliz yo, antouka pa manda denvitasyon kanmenm, se yon manda rale mennen vini. Liné Balthazar, Paul Denis, Gérard Forge Janvier, Samir Handal epi Gérald Bataille. Donk se non divès pèsonalite sa yo ki riske arete pou vin reponn kesyon komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Bedford, nan kad asasina Jovenel Moïse lan. E n ap raple se jodi an dosye an ap genyen pou li ale kabinè denstriksyon. Nou E fòk nou di e pa sèlman Céant ki te zanmi m, e Jacques Guy Lafontant. Sa a men pa zanmi ankò. Li konn vin lakay mwen nou chita n ap bwè gwòg nou. Jis lakay mwen, ou konprann, tout machin pake, gwo chèf nan zòn, zam rale, bagay, vakabon pa ka monte, pa ka desann, lakay mwen, nou bwè ti gwòg nou, ou konprann, epi primati a menm, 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 sa m pa bezwen randevou, m pa bezwen randevou, annik ale yo di Bob devan baryè a, epi rantre, rantre, donk, la m pa ka, ou poko janm al nan primati, ou poko janm al nan yon rezidans nan primati? Ou poko janm ale? Non, m al nan aktivite, m al nan konferans. Ou poko janm gon premye minis ki zanmi w? Non. Oh oh. Ah bon. Non. E nèg Jakmèl la ki te premye minis la, li pa t zanmi w? M pa al wè l. Nou pale nan telefòn. Oh oh. Ah ou pa t zanmi Lapin pou l te fè w wè kouman primati fonksyone? Ou poko janm manje yon manje la primati? Sa m al manje manje nan si mwen primati a? Sa? La ou pèdi 3 ka. Kòman sa? M pa manje lakay mwen? Manje lakay ou a se youn. Kòm mwen m pa gen manje lakay mwen. Mwen menm k ap di w sa k te fè 3 jou ap plede ba yo e manje m pa gen lakay mwen. Ou wè m son nèg ki gen pa n manje lakay mwen. M pa al nan aktivite zanmi nan primati. An lapen pase la ou pa janm al gad jan moun manje nan primati a? Non. Men tou m ap tou di w sa. Lè w rive sou tab sa yo fò w pa twò prese. Paske gen yon seri de ti vè y ap mete. W ap mande pou sa yo met tout vè sa yo, yo gen enpòtans yo. Depi w te la, m t ap swiv ou. Vè pou bwè chanpay la, e pa avè l pou bwè diven an. M t ap swiv ou. Epi gen yon jan. Wè, lè w gen yon ti tan, vin jwenn mwen a 2 pou m moutre w jan pou kenbe vè chanpay la. Sa vle di, m te di w m pa konn, m te di w m pa konn kenbe vè chanpay. M kwè w di m poko janm al nan gwo seremoni. E primati sèlman ki gen vè chanpay? Ah ok. Ki koze w ap pale la zanmi? Donk, bon, ou konnen yo deja ok, pa gen pwoblèm. Piga w pa konnen yo, w ap fè m wont non. Yo konnen w. Ayy, primati sèlman w ale ou menm? Non, esplike m ap esplike w. Gen de kote w rive, gen de bagay ou wè yo mete, tout vè yo pa ka sèvi avè yo menm jan. Ou konprann sa m di w la? Ah, sa vle di ke ou kite lapen pase la, ou pa janm fè yon kout tèt al gade. Pa nan lapen nan telefòn zanmi. Poukisa sa m pral fè nan primati a? M pa al nan primati. Sou CM m pa al nan primati. Sou kman Lafontan m pa ale. KP m pa ale. Oh KP envite m plizyè fwa m pa t gen tan. Sa m pa gen tan. E mwen k pa t gen tan. M ak Joel al nan primati wi mèt la. M ak Joel. Sa l al fè nan primati? Oh oh! KP pa t zanmi l? KP pa t zanmi l? Joel al nan primati wi. Bon Edwin e la Edwin te Edwin andan li wè e Mak Joel li kite l ale. Mak Joel manje nan primati wi. E Mak Joel ki pou di w lè yo fè yon gratine nan primati ki sant li genyen mèt la. Ann kite sa. N ap kache bagay yo. E pwoblèm sa n gen avè m? Mwen m pa nan kache anyen mwen. Mwen m se yon liv tou louvri m ye. M manje nan primati plizyè fwa. Dakò. Avan nou rive jwenn, avan nou rive pale avèk Paul Denis, ke n ap eseye rantre an kontak avèk li, ban nou pale avèk Pastè Forge, ki yè te ba nou yon entèvyou, men ki swete pote de presizyon anplis pa rapò ak sitiyasyon sa a li ladan l lan, kote genyen manda rale mennen vini ki lanse. DCPJ ankò yo bay li. Se bagay terib nèt. Gade jan sitwayen an rale Marc Joël. Mwen m di nou, lè n ap fè bagay pa kite m konnen. Depi m konnen papa m fè yon bagay m ap di sa. Ok. Konsa m ye. Ou wè jan m zanmi a polisye yo, men m konnen gen polisye vòlò. M konnen gen polisye k visye. M konnen gen polisye k nan kidnaping. M konnen gen polisye k ap kidnape moun al bay ti lapli sere pou yo. Alò pou m pa di sa? Pou m pa di sa? Ala koze papa. Pastè Forge, bonjour. Li ba, li ba. Pale plus fort. Dakò pastè, sa va maintenant. Branche Gran Boulva maten an. Dakò. Nou vle pote yon ti limyè pa rapò a manda damne ki genyen ladan l kòm chèf dakizasyon vòl a men ame, asasina ansyen prezidan. Premyèman, non pa mwen, tout moun konnen m rele Gérard Forge, non pa m pa genyen Janvier ladan l. Donk, e dezyèmman, jiskaprezan, mwen poko janm resevwa pyès manda du commissaire du gouvernement ki envite m pou yon ankèt kèlkonk. Donk, mwen, se sou lèzòd mwen tande mwen gen manda e m poko resevwa li. E twazyèm presizyon. Alo, Pastè Forge, Pastè Forge, Pastè Forge, alo, Pastè Forge. Se pa yon manda denvitasyon. Wi, Pastè Forge. Ou la? Wi. E fò nou fè ti presizyon, fò nou fè ti presizyon sa a pou ou, pwobableman ou ka poko pale avèk avoka w. Gen diferan tip de manda. Manda envitasyon an, w ap jwenn yon wisye pote l lakay ou oubyen pote l nan legliz ou. Sa a se yon envitasyon kote komisè gouvènman an di ou yo envite w otou de tèl kesyon e oubyen yon akizasyon sou plent etsetera. Sa a se yon envitasyon. Manda damne a e pa ou y ap pote l bay. W ap wè l wi, ou konn ki jou w ap wè l? Lè yo vin arete w w ap wè l. Epi w ap wè de polisye k desann nan, epi li di, Vous êtes pasteur, bien sûr que c'est vous, pasteur Forge? W ap di, Oui, c'est bien moi. Epi l ap montre w manda a, epi l ap menote w. Sa a se sa k fè yo voye l bay DCPJ, yo p ap voye l ba ou. Dakò? Se yon ti presizyon nou te pote pou ou. Bon, mèsi pou presizyon an, Bob. Dakò. E twazyèm presizyon mwen vle pote, alò, mwen pa konnen si senatè la, si lè t ap pale nan Scoop la, se ekri yon lòt moun t ap ekri, bon, oubyen fè rapò de sa l te di an. E senatè Paul Denis, mwen konnen mwen rankontre ansanm avèk li, mwen rankontre pastè Sanon, lè sa a, pastè Bataille te la, te gen lòt moun nan yon rankont kote ke nou t ap pale de sitiyasyon peyi a. Men, nan rapò la, mwen wè gen yon presizyon ki di ke pastè Paul Denis te rankontre mwen menm, Sanon, pastè Bataille, Ozetazini. Pastè Bataille gen 25 an, li poko janm ale Ozetazini. Wi, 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 li pa ale Ozetazini. Sa se, m pa konnen. Alò, m pa vle rantre nan tak o tak avèk senatè a oubyen ansyen. Yo ka twonpe yo de lye rankont lan. Ya, se byen. Donk, mwen menm, Pastè Bataille pou gen 25 an li pa vwayaje, m pa konnen si se nan dòmi nou te rankontre Ozetazini. E autre chose ankò, e presizyon m ap pote, si ankèt yo ap mennen an se nan kad moun ki konn rankontre avèk pastè Sanon oubyen doktè Sanon, jiska prèv di kontrè, m pa gen dwa manke l dega ni di sa k pa sa de li menm, paske sa k nan sa nou ye a se nan kad dankèt yo ye. E m toujou gen respè paske se yon pastè. Menm jan pa egzanp, m gen respè pou tout lòt pastè. Donk mwen te rankontre, m konn rankontre avèk pastè Sanon sèt. E wi, pastè Sanon te vin preche legliz la. Menm jan nan kad mwen t ap fè fòmasyon, m te envite Bob se vin preche legliz la tou. Donk mwen p ap janm inyore ke m rekonèt, m rekonèt pastè Sanon. Donk si genyen bagay li te pale nan kad asasina, sesi sela, m pa konn bagay sa. Bon, byen antandi, si genyen yon envitasyon, nou gen pou n rive kote pou n rive a pou nou bay presizyon, men m p ap janm inyore ke m rekonèt. Pastè Sanon. Dakò. E an plis, pastè Forge, ou ka toujou fè avoka ou rive kote komisè gouvèneman an pou n al chèche le fon. Paske la, se fòm manda a n ap analize, pa vre Guerrier? Men fon kontni yo, yo pa t ap janm met tout nan manda a. Men sèl bagay mwen konnen, se pastè Sanon ki denonse ou menm avèk pastè Gérald Bataille. C'est sûr que nou te gen de rankont avèk pastè Sanon e se pa yon sèl rankont. Non, sa tande byen, m p ap janm inyore, tande byen, mwen se yon lidè karismatik. Pastè Bataille se yon lidè karismatik trè koni nan sosyete a. Si m ta di ki valè moun ki genyen pati politik ki toujou ap chèche mwen menm avèk pastè Bataille, vin jwenn mwen nan biwo m, vin jwenn mwen nan biwo pastè Bataille pou nou pale. M pa gen, m p ap janm kapab vin enimere yo. Pa egzanp, mwen genyen, menm Dera, pa egzanp, te gen yon lè non l te site pral premye minis, li te vin jwenn ak pastè Bataille, gen plizyè lòt ankò, gen mesye ki te mouri nan kowona, non l te site pral premye minis, li te vin jwenn mwen, vin di m pastè Bataille, pastè Forge, ok. Se menm jan tou, pastè Sanon te toujou di nou li pral, li pral, li pral asire sa yo rele tranzisyon, yo voye l pou l vin fè tranzisyon, li vin l ap fè kontak sou tout tèren an. Kiyès ki voye li? Li pa t di nou ak kiyès l ap fè tranzisyon an? Li pa t di nou ak kiyès li pral fè tranzisyon sa a, nan ti pale sa yo? Non, li pa, li pa di m, li pa di m pa ki, pa ki vwa, pa ki mwayen, men sof ke antanke yon moun ki sosyab, yon pastè, yon lidè de kominote, m la pou m tande tout moun, pou m la pou m tande sa tout moun ap di. Menm jan pa egzanp, pa egzanp, gen moun ki gen pwoblèm nan sosyete a, konn pase pa Karayib, yo rele m pou m pote sekou, sesi, sela. Donk m la pou m tande tout moun, m pa la kòmsi pou m kategorize yon gwoup moun. Paske Labib di egalman, ou pral rekonèt yon pyebwa pa fwi ke l pwodui. Wi, se sa, se sa. Lè m te konn rankontre avèk yon moun, m wè moun nan di m se pastè li ye, se doktè ke li ye, mwen menm, pa edikasyon, m ap tande moun nan, m pa menm mande moun nan kote papye w ki di w se pastè, se doktè. Tout moun ki vin preche nan legliz la, m pa mande kot papye l, kote sa l te, kote l te etidye. Donk, mwen menm m resevwa tout moun. Donk, si se paske m konn chita avèk pastè Sanon yo konvoke m, chita avèk yo, mwen m pa kwè l vle di ou te rantre nan afè l gen nan kè li. Bon, jiskaprezan, kòm se akizasyon yo ap pote, bon, se bay yo nan faz ankèt, m pa ka akize l di l te fè bagay. Pastè Forge, alo pastè, se sa. Li pa pale avèk mwen de asasina. Pastè, w ap dakò avèk mwen, ou kòmanse konprann nati manda a, san nou pa al nan fon an. Nan manda a, ou wè yo mete association de malfaiteurs. Otomatikman, on nèg ki enplike nan asasina on prezidan de la Repiblik, ki enplike nan de krim, on krim si odye, epi l gen lòt moun li konn chita ak li, moun sa k konn chita ak li a, otomatikman fè pati de asosyasyon an, w ap konprann poukisa yo mete association de malfaiteurs nan manda w la. Di nou, pastè, èske nan rankont ou avèk pastè Sanon, li planifye l pral fè yon tranzisyon, èske l te di w le kòman, kouman tranzisyon sa pral fèt, kiyès ki pral nan tèt tranzisyon an? Li te di nou sa? Bon, non, wi, li di mwen nan tèt nan tranzisyon an, se li menm, swa premye minis oubyen ki prale swa jwe wòl prezidan. Se menm sa, se yon konvèsasyon tout moun tande. Bon, bon, tande byen. Wi, men kanbyen menm, pastè, ou pa kesyone l kou jan, ou pa kesyone l sou le kòman, kouman l pral fè tranzisyon sa, kouman l ap fè rive pran pouvwa lan, paske si l chita avèk nou, m konnen w ap poze ti kesyon ou menm. E m konnen w renmen poze kesyon tou. Nou te, nou chita, tande byen, nou chita pandan menm plizyè fwa. Bon, dayè, si moun nan konn vin nan, te vin legliz mwen, l preche. Wi. Donk, antanke pastè, m pa ka inyore m konn chita ansanm avèk li. Fòk mwen di tou, tande byen, ebyen, yo pral mache voye manda bay 12 milyon abitan. Paske, Non, tout moun yo pa t chita avèk misye. 12 milyon pa chita a pastè Sanon. Pastè chita nan Repiblik la. M ap mande èske gen, pou jan m konnen pastè Sanon rankontre avèk moun, chita avèk moun, m ap mande èske se pa 12 milyon abitan yo pral arete? Yo pral voye manda ba yo. Gade pastè Sanon, mesye. Donk, kilè w pral vin konnen, paske la fòk nou eklèsi w pou w pa tonbe nan erè. Emmanuel Sanon n'est ni pasteur ni docteur. Au moins il est un fanfaron, il est monsieur Sanon. Un manipulateur expérimenté. Kilè w pral konnen misye pa ni youn ni lòt? Paske yo di m li konn pran kòb nan men kèk pastè, jwenn bous detid, li pa t koupe kou nou, nou menm nan sur les rochers. Li pa t gentan koupe kou nou nan sans sa? Malerezman, e sa, m pa fin tande byen sa w di an. Sof ke m te tande yon pastè. sou Radyo Karayib ki te di Sanon, pastè Sanon konn pran lajan nan men l pou afè kesyon fè moun vwayaje. Bous detid. A ma konesans, bon, kòm mwen menm, bon, gen moun yo pale tout pawòl ansanm avèk yo, men nan nivo ke m ye, nan nivo pastè Bataille ye, pastè Sanon pa t janm pale avè nou, li konn li ka fè moun vwayaje, oubyen l kapab bay timoun bous. Sa m te tande sa nan bouch yon pastè sou Radyo Karayib. Donk sa vle di ke nivo amitye li avèk pastè sa a, li trè wo anpil. Men mwen menm, li pa janm pale sa ansanm avèk mwen. An tout senserite, pastè Forge, an tout senserite, pou laverite e pou listwa, E chak moun ap di men nan ki legliz pastè Sanon t al selebre viktwa lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Pandan prezidan Jovenel Moïse nan mòg, pastè Sanon al sou chè yon legliz dimanch ki vini aprè a, li selebre viktwa lanmò a, epi yon kontantman, yon satisfaksyon l degaje kòm pastè sou yon chè legliz, epi nan finisman mesaj li a, Li di, kòm m wè n ap arete moun, n a vin arete m tou. Èske se te sou chè kay pastè Forge? Bon, tande byen. An nou fè yon lojik. Yon moun ki nan yon gwo pwoblèm konsa, aprè yon gwo bagay konsa fin pase, moun nan se dan le maki ke li ye. Nan ki legliz li pral rantre pou l al preche? M tande vwa sa k ap preche a, m konn vwa pastè sa non. Vwa sa pa vwa pastè sa non. Vwa pa vwa pastè sa. Donk, sa a, mwen menm, m pa konnen. Bon, m pa konnen nan ki legliz li t al preche a, men sa a, fò yo ta mennen anpil ankèt pou konnen èske se pastè sa non ki t ap preche a vrèman vre. Donk, ou konn vwa misye, vwa ou t ap tande nan odyo a, se pa vwa li. Pastè Forge. Donk, mwen menm, tout ankèt mwen mennen, gen moun ki di m yo konn vwa moun sa a, men sa e pa vwa pastè sa non. Se yon moun ki nan tout pwoblèm konsa, m pa kwè l pral janm monte yon chè pou l al selebre yon viktwa, sesi sela. Donk, sa a, li vrèman. Non, se pa lè l gen pwoblèm nan non. Non, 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 non. Ban m repran pou ou, pastè Forge. Mesaj sa a pa fèt pandan yo mete manda dèyè pastè Sanon etc. Mesaj la fèt dimanch aprè lanmò Jovenel Moïse la. Donk pat ko gen afè yo te rive sou moun, yo potko konn kiyès ki fè krim, potko gen afè Sanon menm nan istwa sa. E pa yon moun nan moman l gen pwoblèm l al preche non. Se dimanch aprè krim nan wi mesaj la fèt. Bon, alò, m pa opine sou sa tèlman paske sa w pa konnen w pa ka pale ladan l. Talè pastè, talè, talè pastè Forge. Si se li menm vre m pa konnen. Talè pastè Forge. Ban n verifye, bon, paske asasina fèt madi 6 pou louvri 7. Donk, si pou misye ta al legliz pou l al fè sa la, se t ap dimanch 11. 11, 11. E lè sa a, m kwè misye gentan arete. Li te gentan dimanch 11. Wi, lapolis te gentan ale. Konbyen jou aprè lanmò a yo arete pastè Sanon? Se pa t pran anpil tan. Li pa t pran anpil tan. Li pa t pran anpil tan. Sa vle di, li ye 8, 9, 10, 11. Verifye si l te gentan arete avan le 11. Ok, on zanmi ki gen tout enfòmasyon yo, wi. M ap verifye sa tout alè. Men, prezidan asasine 6 pou louvri 7 ki te madi, mèkredi. Epi nan fen mesaj lan, li di, kòm mwen wè n ap mache arete moun, mwen menm n a vin arete m tou. Ok, verifye ki dimanch li te ye pou nou. Bon, kòm se pa yon moun m abitye, donk m pa konn vwa li vrèman. Donk, pastè Forge, ou rekonèt vwa pastè Sanon nan odyo e nan voice, vwa ou t ap tande a ou menm, ou pa gen garanti se vwa pastè Sanon? M pa kwè sa se vwa pastè Sanon sa, m konn vwa pastè Sanon. Pastè Sanon tande byen, mwen menm m pa pral fè menm jan avèk yon seri de pastè ki ap di yo pat konn pastè Sanon, yo pat konn pastè Sanon. Pastè Sanon te gen radyo Vasco, m te konn al fè emisyon nan radyo Vasco. Kòm yo di w ankò, ou pral rekonèt yon pye bwa se lè l pwodui yon fwi. M pa di sa yo di de pastè Sanon an se sa li ye vre non. Men si l ta sa vre, ebyen mwen te konn rankontre avè yon pye kokoye, ebyen finalman mwen se grenn palmis ki sòti. Ya, se vre. E fòk nou di l te pwopriyetè egalman Vasco Medical Center. Se te nan Petyonvil, se sa? M pa sezi sa w di a bro. M pa sezi. Li te gen yon sant ospitalye ki se te Vasco Medical Center, se swa Kanapevè oubyen Petyonvil. Ou te okouran de sa? M pa konn sant lan, men yon sèl bagay m konnen li genyen òganizasyon ki rele Vasco, atèl pwen te gen yon radyo ki rele Vasco, radyo sa m kwè l te vann li bay pastè, pastè Muscadin. Muscadin, m te gentan di peyi a sa. Donk, sa vle di ke se pa yon moun, e pa yon moun nan kominote a anpil pastè pa konnen. Pa konnen. Gen pastè k ap di yo pa konnen l jounen jodi a, se paske, donk, li nan cho. Men mwen menm, moralman palan, etikman palan, m pa ka. ka te rekonèt yon moun epi paske gen yon bagay ki pase epi kounye a la m ap di m pa t rekonèt li. Epi w abandone. Sa m twouve li pa serye. Pour la vérité, pour l'histoire, Pastè Forge, à aucun moment ou pa chita nan planifikasyon asasina, koudeta avèk pseudo Pastè Sanon. Donk, Bob, ou konn, tande byen, Bob, m konnen ou konnen Pastè Forge trè byen. Trè, trè byen. Kòman Pastè Forge, Pastè Batay, pral chita pou li planifye asasina yon prezidan? Pa nenpòt ki moun, yon prezidan. Nou menm kan se yon senp moun, nou menm se labib ki nan men, se laverite n ap preche. Wi, nan dènye moman yo, lè m te gen bòn relasyon, mwen menm Pastè Batay, n ap janbe kawotchou, n ap janbe dife pou n wè si n a ede Jovenel kalme peyi a lè te gen gwo tansyon. Nou te bon zanmi avèk Jovenel. Poukisa te vin gen divòs sa a? Se paske lè nou ba l konsèy, nou di gen kidnapin nan peyi a, gen moun yo ap pwente di dwa. Poukisa w pa fè arete yo prezidan? Donk, piske nou wè ke lè nou ba l konsèy li pa tande nou, nou menm, nou pa t rete nan opozisyon opozisyon an, men nou te opoze a sa ke ki ap pase nan lari an, nou te opoze a li menm. Donk, se sa fè nou te rantre nan fè mach pou nou di nou kont kidnapin, nou kont asasina, nou kont diktati. Men nou pa t gen yon pwoblèm an swa pèsonèl avèk prezidan, èks prezidan Jovenel. Se te nou gen pwoblèm avèk yon sistèm, yon ansanm de choz ki t ap pase nan peyi a. Donk, se te kesyon chita pou planifye asasina èks prezidan an, li achi fo. Wi, m chita avèk plizyè moun. Pa egzanp, mwen genyen Verrette ki mouri. Te gen yon moman, se te Verrette nou tande ki te pral prezidan. Verrette vin chita ansanm avèk nou, ap di, bon, oke, li pral nan tranzisyon, pral pastè Fòj, pastè Batay, pastè entèl, pastè entèl. Se menm jan tou Sanon tou, li di, li pral prezidan, se li ki pral asire tranzisyon, l ap mache fè kontak avèk prèske tout moun nan peyi a. Kiyès li di ki te voye l menm? Paske li pa nan politik nan peyi a, nou pa konnen n nan klas opozisyon, nou pa konnen n nan politisyen tradisyonèl yo, li parèt sou nou brip sou kou, tankou yon papa toudenkou, li pa di nou kiyès ki voye li. Bon, e sa a, m p ap rive lwen konsa. Men sof ke m konnen li di li an misyon pou li asire tranzisyon. Ok. Donk m pa mennen m pi lwen, tanpri, tanpri Bob. E nan legliz ou, tout rankont ou fè avè l, e nan legliz ou oubyen ou fè rankont lòt kote? M pa tande sa w di a non Bob. Rankont yo e nan legliz la nou fè yo oubyen lòt kote? Si se nan. Non, li di rankont sa yo, èske se nan legliz lan oubyen nan lòt espas? Lè n rankontre pastè Sanon. Avèk fo pastè a. M vrèman pa sezi sa Bob di a. Alo pastè, ou tande m la? Alo? Alo, alo, alo. Wi, ou tande m la? Alo? Alo, alo? Wi. Ou mèt pale, m ap tande. Ok, donk Bob mande w èske rankont sa yo nou patisipe a, èske se nan legliz lan l fèt oubyen se nan de lòt espas lè n rankontre avèk pastè Sanon an? Non, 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 se pa nan legliz la rankont sa yo konn fèt. E mwen kwè se son kote sou Boudon an, genyen yon biwo ki se, ki regle, bon, m te wè ansèy medsin ladan l. M te wè ansèy bagay medsin ladan li. Donk, dèfwa, nou konn rankontre la avèk pastè Sanon, si tout fwa, byen antandi, nan dènye moman yo, nou te vin pa janm rankontre ansanm avèk, m te fè plis ke yon mwa, oubyen 2 mwa deyò, m pa t janm rankontre ansanm avèk li, jiskaske, m kwè dènye fwa m te pale ansanm avèk li, se 3 jou oubyen 4 jou avan sa k te pase a. Èske te gen yon rankont vrèman kote Solage te la? Di l pou nou, èske te gen yon rankont kote Solage te la? Donk, mwen di li, frè pa mwen, m pa vle mete w nan yon sitiyasyon anbarasant, paske m konnen w ap tann yon tranzisyon, m pa vle detanzantan ap rele w pou n di kòmsi n ap mete presyon sou w apa w poko, apa tranzisyon an poko fèt. Mwen pa t janm rele li e genyen dè prèv, dè agiman mwen kapab, mwen kwè pastè Bataille tou kapab bay pou pwouve ke nou menm nou pa t janm patisipe nan yon rankont ki pale gen yon koudeta ki pral fèt, genyen kou de fòs ki pral fèt, nou pa t janm, m pa t tande sa nan bouch li. Donk petèt gen kèk apwòch ki fèt, non atèl pwen vin rive nan yon moman pastè Bataille. te voye yon voice ba li ki di ke bon, legliz pa kapab nan sitiyasyon bagay konsa, donk nou pa gen pwoblèm si w pral fè tranzisyon, si w pral fè tranzisyon ansanm avèk ou, donk nou va rankontre pi devan, men nou menm gen bagay nou p ap janmen, janmen, janmen patisipe ladan l. E si m byen konprann, si m byen konprann Pastè Forge, e mouche Sanon te gen zòrèy yon bann moun nan peyi Dayiti, èske daprè ou menm te gen zòrèy klas politik lan? E yo di m te gen yon rankont tou k te fèt, Solage te la. Ou a oken moman nan rankont yo ou pa t remake Solage nan rankont ou avèk Pastè Sanon, ou pa t remake Solage? Bon, m pa vrèman konn Solage la, m pa konn Solage la mwen menm. M pa konnen li, m pa konnen nan rankont li gen avèk li rankontre yon Solage. M pa sonje bagay konsa non. Men rankont yo fèt avèk dè etranje e li toujou vin avèk dè moun ou pa konn moun yo. M konn al nan biwo a, men lè m al nan biwo a, m konn wè moun nan biwo a, men m pa idantifye kiyès yo ye, paske se sèlman m konnen m al pale avèk yon pastè, pastè Sanon, e lè l ap pale se devan tout moun nou pale, se pa yon bagay a wi klo, donk m konn al nan reyinyon, kapab gen yon 10 moun la, 15 moun la, men m pa ka idantifye moun ki te la. Dakò. E Guerrier, sa pou nou, pastè Forge konnen ke se pa jijman k fèt la, epi tout konsiderasyon sa yo, komisè gouvènman menm kan l ap tande jounal la, l pa pral pran konsiderasyon sa yo. Ou konprann? Se li k pou al chèche konn nati manda a, voye avoka li, etsetera. Èske yo ka transfòme manda a pou li an envitasyon? E li k pral konnen, se demach jidisyè yo k pral pwouve sa. Dakò, m kwè n ap pral konkli, Guerrier. Wi, n ap konkli, pastè. Sèlman sa m kapab presize. Ou konnen Bob mwen nan sosyal. Wi. Pastè Bataille nan sosyal. Pastè Bataille gen afè lopital li l ap regle. Lè nou rankontre avèk Sanon, se kesyon kijan nou pral wè nou pou nou kapab retire peyi a nan sa li ye a la pou afè sosyal. Epi l ap pale ke gen li gen kontak pou afè lopital. Donk se sa ki te konn enterese pastè Bataille. Wi, kòm nou nan sosyal, pa gen ti finansman. Pa gen ti finansman. Se doktè li ye. Si se doktè ke li ye, li di l gen kontak, li kapab bay pastè Bataille pou afè lopital. E li di m, li konnen m nan sosyal, m ap pran timoun nan lari. Men sa l kapab fè pou kontak li, pou nou kapab ede timoun ki nan lari yo. Alo pastè, alo pastè. Donk se nan rankont sa yo, m pa konn nan rankont kòmsi bagay politik koudeta avèk li. Pastè, e m konnen w nan sosyal, m konnen w fè anpil envestisman, e nou te vin la, nou t ap mande lòt moun pran egzanp ou pou sa w fè avèk timoun ki te nan lari sou Dèlma, Taba, etsetera. Kòm pastè Bataille nan sosyal tou, n ap gen pou nou resevwa pastè Bataille demen nan jounal tout peyi a. Di nou, pa t janm gen ti finansman k bay, si wi, an chèk ou an kach? Yo, ay God, m pa sezi, m pa sezi pwen sa. Èske, èske, wi. Alo, ou la, ou tande nou, pastè? Alo? Ou ka tande nou sou radyo a wi, pastè, kou w pral pale, bese.